konnen, ou konprann sa m di w, men pouki w pa rete avèk nou bò isit nan djaz la? M di, Jan monchè, ekout donk, m nan djaz Sitadèl, ilèvrè, mesye yo pa fè m anyen, m pa ta renmen kite yo konsa. Ou konprann? Se yon kesyon de tanperaman. M di, la monchè, ki bagay avèk djaz la? M di, monchè, annefè, djaz la gen 2 mwa li chita yon kote, l pa jwe, ou konprann sa m di w? Alò, menm ou vin chèche m pou m fè de twa djòb avèk ou, se nòmal ke m fè 2 semèn kòmsa avèk Lemon, epi apre, Jan di, monchè, anben, reflechise. Lè m vini m reflechi vre, m di, monchè, si m ap rete konsa reyèlman, yon djaz, li pa jwe, yon djaz ap plede fè repetisyon pou gremesi. Donk, pito m al jwenn Nemou, m al nan djaz o Kalbas. Se kòmsa m vini m remèt Hercule saksofòn nan, konprann? Epi m esplike misye sa, misye di, a monchè Bouillon, m pa kab enpoze w, konprann sa m di w, ou mèt al jwenn, al jwe o Kalbas. Alò, se kòmsa. Mwen vini, mwen di w m antre nan djaz o Kalbas, ap jwe avèk Nemou kòm saksofòn. À cette époque, la musique dominicaine exerçait une grande influence chez nous et le tipico semblait convenir au goût d'une certaine classe de danseurs haïtiens. Après de nombreuses transformations opérées au sein du groupe Conjunto Internacional, Nemours Jean-Baptiste prit la direction des choses. Il devient l'ensemble Au Calebasse et par la suite, Ensemble Nemours Jean-Baptiste. Epòk li vin gen lansanm Nemours Jean-Baptiste la, se New York, m t al avèk Jean Numac. Alò, lè n ap tounen, nou pa t satisfè. Epi nou vin kite lakay misye. M rele lansanm Nemours Jean-Baptiste. Se vè ki ane konsa? Petèt ane 58, 58 konsa. C'est à ce tournant que s'effectua l'affranchissement de Nemours Jean-Baptiste par rapport à Jean Lumarque, lequel joua un rôle important dans la carrière du père du compas direct. En dépit de cette situation, Jean Lumarque patronna une tournée de l'ensemble Nemours Jean-Baptiste aux USA. Cette tournée ouvrit à l'orchestre le marché de la notoriété et lui permit entre autres d'accéder à l'instrument électrique. Ainsi débuta pour Nemours Jean-Baptiste une seconde carrière qui allait lui rouvrir toutes grandes les portes de la gloire. Avec cette intelligence pratique qui caractérise les hommes qui veulent réussir, Nemours choisit ce qui, à l'époque, devait lui donner une certaine originalité et lui ouvrir la voie vers la commercialisation de la musique. C'était sa seule chance. Il la tenta et réussit. Il imposa sa musique et son rythme en utilisant le biais de la facilité, de la quantité et de la popularisation, voire de la démocratisation. Ritm konpa dirèk la, li pa anyen. Li pi fasil, li pi lejè. Se lejè l lejè. Èske w konprann? Paske se yon ritm ti bebe ka danse l. E se pa yon ritm pou moun danse l, w ap swe. Paske se yon bagay ki ale dou. Se sa k fè anpil moun, anpil djaz adopte ritm sa a kounye a. Gen wi, djaz yo. Meton ke djaz yo ap jwe li, se pou sa. E poko rit la. E poko li. Yo jwe li, yo ba w apèsi sou li. Men se poko rit konpa dirèk la, yo poko li. Paske se yon bagay ki trè lan, avèk ou poze, ou fè sa w vle ladan li. En bon observateur, Nemours se rendit compte que le tipico s'installait confortablement dans notre coin de terre. Il y introduit une certaine lenteur correspondant au tempérament haïtien. Et le compas direct est né. Ce rythme qui allait faire fortune. Lè m vire nan djaz la, mesye mizisyen, kòm m te fin di w sa deja, yo pa vle dakò ditou pou yon gita. Yo mande Nemours sa pou yon gita vin fè. Nemours di, nou pa konn valè nèg sa a. Konprann? Se sa k fè nou di sa pou yon gita vin fè. Moun ki pa dakò, y a fè sa yo vle. E pita, se nou menm k ap renmen gita a. E pita yo te vin renmen l vrèman. Pandansetan, m al fè yon repetisyon kay Aji Lagòch, tou prè Dòk Bizoton. Se te yon dancing ki te la. Premye repetisyon an fè. Mòso k rele Oyas la. Etan n ap monte mòso a, pati gita ap jwe. Mizik, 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 mizik. M di, enben, a, M sitèlman alèz nan mouvman, m di a sa se yon konpa dirèk li ye. Konpa se dirèk li ye, paske l pa gen koub ladan l. Se mwen menm ki di konpa dirèk la, avèk lè Nemours eksplwate li. E kijan l eksplwate l kounye a? Li eksplwate l pa le non, paske m vin jwenn djaz li deja etabli. Hein? Djaz li te rele Ansanm Nemours Jean Baptiste. Èske w konprann? Wi. Ansanm o Kalbas, li te ye a, Ansanm Nemours Jean Baptiste. Lè l vini, bagay la vin chanje. A m di a se yon konpa dirèk, alèkile. Misye kontan mo konpa dirèk la, menm lè misye voye achte yon boutèy wonm, li fè tout nèg bwè, li kraze boutèy li, li fè demagoji li, ou konn se yon nèg demagòg. Li fè demagoji li, li di m, kote w pran bagay sa a, en? Konpa dirèk. Misye rale men nan pòch li ban m 10 goud. Julien Paul ban m yon pyas e ka. Julien Paul? Julien Paul, chantè, ban m yon pyas e ka. Sa ban m pa gen kòb, sa se ban m 50. Tout nèg ban m ti kòb, menm 10 kòb yo ban mwen, yo kontan davwa. Ou jwenn mo konpa dirèk. Donk, e kounye a vin gon lòt travay yo pral fè, gen rit lan kounye a pral fèt. Kijan l pral fèt? Eskize mwen, lè pa egzanp bagay la vin bon pou mesye yo, Nemours menm di parèt nan zòrèy mwen. Ou wè y ap mache. Ou pa wè y ap mache. Y ap vini. Yo poko konn bagay la. Yo poko pi, y a wè, y a wè plis bagay toujou. Alèkile, nan mòso Yas la, mesye yo eksplwate mòso a nèt pa le non, non Konpa Dirèk. Alèkile, lè koda mòso a vin fèt, Julien menm reponn, Julien Paul kòm chantè, li di Konpa Dirèk. Se kloti mòso a. Konprann? E bagay konpa dirèk la, kijan mo sa fè vin nan tèt ou? Èske se rete w rete konsa, w di konsa ke bon m fè yon ritm m rele l konpa dirèk? E poukisa w rele rit la konpa dirèk la? Ebyen monchè, mwen vin rele l konpa dirèk, se paske tout mizik mwen konpoze, m te konpoze yo sou yon sèl ali. M pa t mete twazyèm akò ladan l, ni akò aksidantèl. M te kite l premye, dezyèm. Alò, yon mach premye, dezyèm, ki siyifi m di l ke m p ap chanje li, epi bas la ap mache, 1, 2, ki fè m te rele l konpa dirèk. Konpa dirèk. M rele l konpa dirèk. Nemours, se li k toujou vini, lò repetisyon, li vini avèk patisyon, ou konprann sa m di w, li ba m patisyon, li bay twonpèt patisyon, ou konprann sa m di w, nou fè repetisyon, ou konprann sa m di w. Men, m konnen ke Nemours, c'est un type très intelligent, ou konprann sa m di w, il faut dire ce qui est vrai. Ou konprann, li te toujou ap etidye avèk Guignard, e François Guignard, ou konprann sa m di w, ap montre l kijan pou yo fè aranjman, kijan pou yo fè òkestrasyon, ou konprann sa m di w, bagay konsa. Alò, se la li vini, li menm l adapte li, paske li konn jwe gita. Gita, lè w konn jwe gita, ou konn jwe pyano, sa ba w fasilite pou fè òkestrasyon. Ou konprann sa m di w? Fasil anpil. Ou konprann? Alò, se nan konsa m te vini konn fè dè nwit chita ap fè patisyon, konpoze mizik. Nou konn fè ti konpozisyon, konpoze tou.